Nou salye tout oditè, oditris k ap tande radyo a maten an. Kisa nou gen efektivman pou nou wè a negosyasyon ki rive a liberasyon 2 dominiken yo? Kòm enstans konsène? E premye bagay ki genyen, m wè yon bagay k ap woule sou rezo a depi yè, pa rapò avèk yon deklarasyon madam Magalie fè. Jisteman se sa nou toujou di moun yo, ou sonje nou te poze m, Bob espesyalman te poze m yon kesyon sou kisa yon ansyen minis ta al chèche sou Bisantnè a. M te toujou di sa kòm egzanp, m te di moun yo, gon yon enstans yo kreye anndan Leta a ki se yon Komisyon Nasyonal de Dezameman ki pou fè negosyasyon avèk tout gwoup k ame yo. Yon moun ki antre nan, ou pa lan CNDDR, ou al antre nan yon negosyasyon, se pa fanmi moun nan ou ye, ou gen dwa trè mal sòti nan ka sa. Men pou madam Magalie, se pa t, li pa t enplike dirèkteman nan sa m wè y ap repwoche l la. Paske fò m klè avèk nou, nou te negosye avèk, nou tout nan ekip la, nou t ap negosye pa rapò avèk dominiken yo. E se pa lòt moun yo yo kidnape yo nou pa bay enpòtans, men tout moun gen menm enpòtans. Men gen yon tandans ki t ap devlope aprè lè yo te fin pran dominiken yo. Bagay la t ap fè yon vag sou rezo yo, epi nou gen anpil fanmi, anpil zanmi nou ki an Repiblik Dominikèn e ki konn kolabore avè nou nan sèten dosye. Non sèlman ki t ap rele komisè yo e ki t ap rele m pèsonèlman tou pou n te ede yo paske tandans lan te trè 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 tandi pa rapò a frè n ak sè nou yo ki an Repiblik Dominikèn. Leta ayisyen te met tout fòs li nan balans lan pou l te sovgade mesye sa yo an vi. M espere yon jou, si ke Leta ayisyen ta met men sou mesye sa yo osnon mesye sa yo ta deside pale, m pa pral pran lapawòl pou yo, men pou yo di kiyès ki te rele yo pou yo te egzekite dominiken yo. E Leta ayisyen te gen enfòmasyon yo, yo t ap jwe tout sa yo kapab pou yo te kenbe mesye yo an vi. E nou menm tou, nou te fè nou sa nou kapab tou pou nou te pale avèk anpil moun paralèl epi ki te konvenk mesye yo pou bagay sa pa t rive. Lè yo pral lage mesye yo, li te trè ta. E lè m di li te trè ta, li te nan blòk 7 è pral nan prèske 8 è diswa. Gen yon moun ki rele, anpil moun nan gouvènman an t ap fè kontak pou yo wè èske mesye yo t ap lage vre. Kounye a, yo pa t vle lage yo nan lari. Anplis ankò, te gen yon videyo ki t ap sikile sou tout rezo sosyo yo, kòman mesye yo t ap bwè byè, kòman yo t ap pase mizik. Espesyalman, fòk Leta ayisyen ta tande yo. Poukisa tout lòt moun yo kidnape yo pa janm genyen konpòtman sa a osnon jan bagay sa a t ap pase a? Nou tout, nou te di, bon, lè mesye yo sòti, fòk enstans ki konsène, ki nan lapolis la, ki espesyalize pou sa, se dcpj, fò l tande yo. Kounye a, gen yon moun ki rele Madam Magalie, li di l, olye, kòm ou konn travay nan kesyon sosyal, paske ou te direktè SMGRS, e gade pou wè si w te ka pran mesye yo nan wout pou nou, annatandan yo jwenn ant mwen menm osnon yon lòt komisè ki anndan CNDDR ki ta pral pran mesye yo nan wout. Yon moun nan pouvwa oubyen yon moun nan CNDDR ki te rele madam Abitan? Non, non, se pa, nou pa t rele l, nou te konn pale avè l paske li te enplike tou, paske poukisa l te enplike, li t ap di fò nou mete pwa nou nan balans lan pou nou pa kite mesye yo viktim paske li gen anpil enfòmasyon. Enfòmasyon yo pa t sekrè, nou gen dwa pa, nou menm nan jounal yo, nou gen dwa pa t vle bay yo paske nou pa verifye yo avèk yon sous ofisyèl. Nou pa konnen yo e pataje kèk avè nou non. Enfòmasyon de grande importance. E gen anpil moun ki te rele mesye yo, kwè m te di w la, e pou bagay la te pase yon lòt jan. Men, gras a Dye, anyen pa rive mesye yo, yo sòti, ni Ayisyen nou an ki t ap ede mesye yo, yo te sòti. Politik te antre nan kesyon an, politik antre nan kidnaping sa rèd rèd. Moun ki rele yo la, se moun nan politik. Bon, kite enstans dcpj yo mennen ankèt yo, paske dcpj ap fè ankèt li seryezman pou l wè, pou l konprann sa k te pase a. E ki enterè daprè ou menm politik lan ta genyen nan lanmò 2 dominiken yo? Ki enterè politik la t ap jwe la a? Bon, kite ankèt la kontinye paske m p ap ka di w plis paske mwen vle evite sa pou m pa lage. konfizyon ni pou ankèt dcpj a pa rive a tèm jan l ap mennen l lan. Menm si ou pa ta ka bay nou montan an, èske liberasyon dominiken yo rive fèt kont ranson? Non, si genyen l m pa konnen l. M pa janm wè sa. Si gen sa, m pa janm konnen l. E non sèlman bò kote pa m, pa gen janm gen yon moun ki pale avè m de lajan ditou. E mesye m t ap pale avè yo tou, yo pa t janm pale avè de lajan ditou, ditou, ditou. Pa t gen yon tantativ konsa? Bon, si genyen, m pa konnen l mwen menm menm. Pèsonèlman, bò kote pa m, nou pa konnen l nan CNDDR ditou e nou pa t janm, nou pa t ap janm aksepte sa. Bon, menm si nou te peye pri a, nenpòt jan, nou pa t ap janm antre nan bay lajan avèk moun pou n al pote lajan, ni bay lajan tou, ni ofri lajan. Pa t gen bagay sa ditou. Nou pa t gen enkyetid sou risk madanm Abitan te ap kouri pou al pran ravisè yo, Pa ravisè yo, pou al pran kidnape yo nan men ravisè yo. Nou pa t enkyete sou risk ke sa k te ka rive l li menm? Bon, premyeman, premye lè yo, e se pa t mwen, kouwè m di w la, m pa te bay, men se te yon gwo risk li te ye, e se yon bagay louwab li te ye. Mwen, fò moun k ap detwi madam nan, fò yo ta gade pozitivite yo. E bon, m pral di w yon bagay maten an. Kèlkeswa moun ou ta mete la, prezidan, premye minis, direktè jeneral lapolis, tout sa ou te kapab mete, CNDDR, tout kalte bagay ou ta mete la. Toutotan pa gen yon antant politik nan peyi a, sou ke, m pa di antant politik pou lòt bagay non, pou yo pa al defòme sa m di a. Yon antant ki pou jwenn, ki pou di an nou manyen kesyon sekirite a. Paske sekirite a, li pa konn ni moun k anfas, li pa konn ni moun ki sou pouvwa. Li pa konn ni sektè prive, li pa konn ni moun ki malere. Nenpòt moun ka viktim. E depi gen yon serenite antre tout moun nan peyi a, yo di bon, jounen jodi a n ap fè yon antant, n ap kite, n ap goumen avèk politik la, avèk pouvwa a pou n dechouke osnon mete, sa pa enterese m. Men toutotan, e m ap repete l maten an, toutotan pa gen yon serenite antre pouvwa osnon moun ki anfas yo, dwa imen pou yo mete ansanm, pou yo di bon, jounen jodi a, ann pran direksyon sa a, tout sa nou kapab fè, tout se blag. E m wè sa k gen la, e m wè atè a, mwen konprann atè a. Kèlkeswa moun, ou te te tande prezidan te fini 2040, 2050, yon lòt moun vin pran l. Gwoup ki la a ale, li vini nan anfas sa ou wè k pral vin la a. Bagay la p ap rezoud non. Non, men sa, se, ou pale la kòm yon defetist finalman. Ki misyon E ki wòl nou nou menm? Ki wòl CNDDR lan la ankò nan peyi a? Bob, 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 ban m reponn ou. Ban m reponn ou klè. CNDDR la pou l pale, pou li chita avèk mesye yo, pou li ede yo, oryante yo, sa k kapab, ki pa gen gwo non, ki pa lan kidnapin, ki pa lan touye moun, tout moun konnen, pou ede yo, bay yon lòt oryantasyon, bay yon metye nan men yo, bay yon lòt bagay pou yo fè. E sa k pa gen non yo, m ap di, Gen moun ki bwè dlo wi, mesye Dorcéna. Talè wi Bob, talè wi Bob. Kou yon pral bay yo bagay pou yo fè bay travay avèk on nèg ki pran 3 moun epi pou pi piti l mande 3 milyon dola a mwen petèt negosyasyon, negosye, negosye pou pi piti nèg sa prèske gen demi milyon dola nan men l pou 3 grenn moun li pran ki kote an nan peyi Dayiti k ap kapab kenbe on nèg konsa. Bon, ban m esplike w yon bagay Bob. Sa w di a gen yon sans vre men genyen jèn ki lan katye yo. Genyen moun ki nan kesyon sa yo, se pa tout tout moun yo ki nan menm zak yo. Nou pa di sa. E nan ka sa a, sa k kapab yo, m di sa byen wi, sa k kapab yo. E bon, m pral di yon bagay la pou m fini, paske m p ap ka rete anpil, paske se yon presizyon m t ap pote. Sistèm sèvis de ransèyman peyi a, fò yo gade l. Klè. Ale, paske nan, n ap pale. Pa ale vit non, ban m di w. Ki sa k esplike ke, bon, se pou la premyè fwa nou wè sa, gon, pa gen enkyetid ditou. Non sèlman ravisè yo kondwi 2 dominiken yo plis ti nèg, e yo pa lage yo nan lari, se ke, selon presizyon ti nèg, se annik ouvri machin ravisè yo, al monte Prado a. E ki sa k esplike Prado a fè transbòde, li pa mete yo dirèk nan dcpj, l al bay on lòt machin pou fin rive avèk yo nan dcpj? Madam nan pa t gen misyon, li pa t gen misyon pou l al nan dcpj, yo te gen misyon pou yo te remèt yo epi dcpj te dwe ale pou fasilite moun yo paske vi moun yo te an danje, kontrèman a sa nou te ka panse, te gen gwo menas sou yo, poutèt pou yo te ka sekwe yon seri de bagay k ap pase la. Brèf, m p ap antre nan sa, ban m kite enstans ki konsène yo fè travay yo, men m te vle presize pou nou. Ki enstans kounye a pou nou ta frape pòt? Madam Magalie refere nou a enstans konsène. Nou panse enstans konsène a se ou, sanble nou pèdi pi rèd. Ki enstans konsène pou nou ta frape pòt la kounye a? Nou genyen enstitisyon nou yo ki an plas nan peyi a, paske CNDDR se pa li ki vin ranplase enstitisyon yo k la pou mennen ankèt ki pou fè. Ban m esplike w, Bob. Wi. Lè nou pran sistèm lajistis nou an, ou menm, Guerrier osnon Pierre Renel, lòt jounalis k ap tande la konn sa n ap pale yo. Si jistis la se nan radyo, nan televizyon l ale, nou gen yon pwoblèm serye. Lè jistis, lè ou genyen sistèm jistis nou an ki pou goumen, ki pou bay peyi a yon oryantasyon, depi lajistis la fèb, w ap toujou jwenn sistèm ensekirite sa. Men se lajistis la k pou fò. M pa bezwen konnen sa k pral fèt, men fòk lajistis la fè yon bagay serye. Bon, konbyen moun y arete, ki jije, ki prezante devan jounal, ki di men zak yo, yo temwanye, yo di wi, men pèn yo resevwa. Tout moun ki gen yon pwoblèm, moun nan chèche yon radyo, moun nan chèche yon telefòn, li fè yon voice, l ap sikile, yo sal tout moun, yo. Bagay sa yo, Bob, yon peyi pa ka konstwi konsa. Yon peyi dwe konstwi avèk yon sistèm pou yo di, bon, se lajistis nou an, tout moun, kèlkeswa l te mwen menm, li te ou menm, nenpòt moun nan lajistis rele nou, se koube w byen ba, w ale devan l, si w koupab, yo kondane w, si w pa koupab, w al lakay ou. Men lè se la, se premye kote bagay la pase, se nan radyo. Premye kote ki pou fèt, se sou yon rezo. La a, nou gen yon pwoblèm serye. Ò, sistèm sèvis de ransèyman nou an, e m repete l la maten an, fòk gen yon bagay ki fèt ladan l. M ale, mèsi bokou, e ke Bondye beni Ayiti. Bagay la pa fasil, men ke nou tout pran kouraj yon jou, n ap jwenn delivrans. Mèsi, papa. Ah wi? Bon, bagay konplike wi. Ban nou fè yon ti pale avèk Alexander Galvez, toujou sou menm dosye sa a. Ou konn kisa m reflechi, Guerrier? Kòman kyetid sa a fè tabli lakay ravisè yo pou negosye avè yo pou mennen moun ba nou, epi yo pa lage moun yo on kote, epi avèk tout kyetid vre, yo mennen, yo kanpe machin yo, ouvri pòt, fè moun yo al antre nan lòt machin nan, epi yo retounen san pyès enkyetid. Kyetid la bò kote kiyès w pale? Bò kote wi, bò kote ravisè yo, kòman yo fè Paske te gen negosyasyon. Konsa, kòman yo fè rasire yo konsa? Nan negosyasyon yo, yo mete yo an konfyans, petèt. Wi. Enben, mete yo an konfyans, men èske gon, gen de konfyans m ap fè yon moun, fòk mwen gen yon abitid de bon komès avèk moun sa a. M pa konn si w wè, m pa konn si w wè kote m ye a non Guerrier. M te ka konprann yo lage mesye yo kèlke pa, jan yo konn ap lage yo, di yo pa gad dèyè, ale dwat. Men, machin nan kanpe pou l, yon lòt machin vini pou l ouvri san l pa konn kiyès, èske dcpj pa tou prè an, san enkyetid. Se kyetid sa a wi m kesyone. Mwen m panse se atravè enstans ki te angaje diskisyon yo, wi, petèt gen yon konfyans. Pa egzanp CNDDR, yo konn nèg yo. Ah, w ap pale an fonksyon de garanti ke yo bay avèk ravisè yo. Madam Magalie gon abitid, si n tande sa, komisè la di nou. Travay nan geto yo. Geto yo, epi gon minis tou ki te nan diskisyon yo, donk ki gon abitid tou travay nan zòn sa yo e ki konnen mesye yo. Wi. An nou pale avèk Alexander Galvez. Galvez, Dominiken yo pale, yo di kisa? Bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou Plaisance, bonjou Pierre Renel René. Wi, selon tout jounal dominiken yo, nou envite pèp ayisyen an ale nan jounal Listin Diario, Diario Libre, El Hoy, El Caribe, El Nuevo Diario, tout jounal yo. E nou mande laprès ayisyèn nan, nou mande tout moun nan gouvènman, tout moun ki pa nan gouvènman tou, nou mande pou depeche de jounalis avèk tradiktè pou y al Santo Domingo, paske Dominiken yo pale anpil pawòl, pa egzanp, sa yo di, e yè swa, lapolis dominikèn te oblije asepte ke yo vyole sa yo rele kouvrefe bò lakay yo a. Tout moun nan zòn nan se mete disko lay deyò, fè gwo mizik, yo fè gwo manje, sa yo rele sankocho. Yo fè gwo fèt, men yo pale ba laprès dominikèn. Yonn nan bagay ke yo di, yo remèsye mesye ki te pran yo a, paske yo pa janm bat yo, yo trete yo byen. Yo pale tou, yo di yo fè 3 zè de tan, de men an men. Ebyen, genyen an dènye lye, yon machin ki pran yo, avèk yon madam wouj, se sa yo di, una señora blanca. Ebyen, señora blanca pran yo, li remèt yo ba yon lòt moun. Epi li menm li ale. Yo pale anpil, pale anpil, yo tande de vòys, yo tande. Nou mande laprès ayisyèn nan depeche yon jounalis avèk tout yon tradiktè, paske Dominiken yo pa pale ann Ayiti, men yo pale Santo Domingo, Non, men kisa yo repete? Sa vle di kisa jounal dominiken yo repete? Kisa yo relate? Jounal yo relate sa mesye yo di. Yo di 1, Yo di mèsi a Bondye paske mesye yo, an palan de Ti Lapli, pa t bat yo. Yo pa t ba yo kou ditou. Yo trete yo byen. Dezyèm, yo di yo fè 3 zè de tan, de men an men. Yo pase tankou de men an men. Dènye kote yo pase a, se te yon madam wouj ki pran yo, ki depoze yo yon lòt kote. Twazyèmman, yo di, yo tande anpil voice, yo tande anpil moun k ap pale. Yo menm pale de yon non, e m tande ki fini an C. M pa konn ki, bon. Mwen menm m ta renmen ke laprès ayisyèn, selon jounal dominiken yo. Kisa C a di? Non k fini an C a, sa l di? Non, yo, men, ou konnen kòm yo pa pale espanyòl la, yo pa pale kreyòl la menm, men gen non ki yo sa, yo tande yon C ki di, èske ou pa touye yo deja? Kounye a, sa enkyete yo. Alò, Se pandan yo te nan men ravisè yo. Wi, pandan yo te nan men ravisè yo. Gen yon nan yo ki entène la. E sa k pi gran entène, e li nan lopital, li entène paske tèt li vire. Men gen youn nan yo, e si n ap gade jounal yo maten an la, tout fraz yo la. Sa yo di, kounye a sa k fè nou mande tout laprès ayisyèn nan, moun ki fè envestigasyon yo, ale Santo Domingo, lakay moun sa yo, e y ap pale ban nou. Yo pa t ka pale ann Ayiti, paske petèt yo te gen lapè, yo te gen dwa gen chòk, men kòm yo lakay yo kounye a la, ebyen yo ouvè pou yo pale ba laprès, pou nou tande, pou nou konnen ki sa k pase egzakteman. Men menm si yo pa pale espanyòl, yo te gen ti mèt avèk yo ki pale kreyòl e espanyòl ki kanmenm ta kab tradui pou yo. Ann retounen sou kesyon tiye a, piske Dorcéna sot pale de sa, e se kòmkwa te gon plan menm pou te tiye mesye yo. E nan jounal dominiken, nan deklarasyon yo fè bay jounal dominiken, èske yo klè sou sa? Tekstyèlman, sa yo di. Tekstyèlman, men sa yo di, lè ke yo antre, yo te, yo gon moman, gen yon mesye ki chita devan yo avè yon zam. Mesye a bwè. La, e ti piti a, e, kòman sa, nou Félix, li pèdi lespwa. Li di bon, li konnen li pral mouri. Se nan la ke l tande, li di konsa l tande yon vwa ki di, ou pa konn touye yo deja? La misye kriye. Li kriye enpi se fin non, li vomi. Kouman l fè konnen, kouman l fè konnen piske yo pa pale kreyòl? Ebyen, pa bliye li te gen moun ansanm avè l. Li te gen moun avèk ki pale. Non Galvès, non Galvès, ann antann nou, ann antann nou. Ou di ke li tande, fò n pa fè amalgam tou avèk dosye a tou. Fò n, m pa ta renmen amalgam ap fèt ni bò kote paw, ni bò kote la Dominikani, ni bò kote Ayiti. Li t ap osi fasil pou on moun, ravisè lan ap pale avèk on moun nan telefòn ke l resevwa apèl. Epi pou dominiken an tande l osi klè konsa, èske yo pa t touye yo deja? Epi ou di m li gen on moun ki t ap tradui pou li. Sa vle di ke, men e ti nèg ki gentan di l menm kote l tande sa, ti nèg ki gentan di l se sa yo di? Mwen di w, tande byen, mwen di w sa ke mesye yo relate. Se sa k fè mwen sot di w l ankò, m ap Mwen menm m mande w èske yo pale kreyòl? E sa m mande w mwen menm. Mwen mande w èske yo pale kreyòl? Non, non, pi piti a nan tande, pi piti a. Pi piti a. Voye Galvez ale, mwen twòp bagay pou regle. Dakò, mèsi anpil, Gal. Gen yonn nan yo, ekoute, gen yonn nan yo ki tande yon ti kreyòl. Ki tande yon ti kreyòl. Sa vle di li tande sa y ap di lòt moun nan nan telefòn nan? Non, ekoute, bon, silvouplè, tande, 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 tande. A monchè. Yèswa m di w, gen yonn nan yo, gen yonn nan yo ki tande yon ti kreyòl. E misye deside pou l pale. Ok, ki jounal ou di, ki jounal ou di ki moun ka al konsilte la? Ok, w ap wè jounal El Dia, jounal Hoy, jounal El Caribe, jounal El Nacional. Dakò, mèsi, n ap pral verifye sa. Tout jounal yo, e w ap wè, e sa fè mwen mande Bòse, mwen mande Bòse, fò w koute Sendomeng ak yon jounalis, ok, pou yo kapab pou tradui pou wè, pou wè sa k pase. Gon zen la. Mèsi. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi anpil, Galvez. Ann ale kounye a avèk. Nou ka fòk n aji avèk tèt repoze tou. Donk, nou ka pran tou, se sa, se sa, se la théorie de faire d'une mouche un éléphant. Sa vle di ke yon moun rele, di, èske nou touye yo deja? Epi Dominiken an gentan tande se sa moun nan di pandan ke Dominiken an pa pale kreyòl. Epi ou di m se tradiktè a gentan di la, youn ap esplike, sa vle di pandan ravisè ap pale avèk yon moun nan telefòn, ti nèg men menm ap tradui pou Dominiken an. Bon, kòm nou menm nou pa t la, nou pa t nan anviwònman an. Non men bon sans ap gide nou tou, Guerrier. Wi, ann kite lajistis fè travay li pou kapab gade ki lòt moun ki te enplike, M santi ke, e sa fè mwen di w ke nou pa ka kite, politik pa ka jwe nan tout bagay. Politik pa ka jwe nan tout bagay. Ou wè kisa k ap jwe la nan bagay la la? Se kòmsi ke yo gen 2 gwoup yo vle mete an konpetisyon. Gen yon gwoup ki gen enterè nan lanmò ti mesye yo, gen yon gwoup menm ki parèt kòm de byenfetè, kòm bon papa ki anpeche yo pa mouri. Ou konprann sa mwen di w lan la? Donk kounye a, gwoup ki anpeche yo pa mouri an, pwobableman se gwoup sa k al pran yo, k al mennen yo ale. Gwoup sa merite yon aplodisman total kapital. Epi pandan n ap aplodi gwoup sa, epi kidnaping nan ap fè son ti bonòm de chemen. Yè se te dominiken yo. Epi pwovèb kreyòl ki di pami diri ti wòch goute grès la, n ap chanje l, pami diri ti nèg goute grès. Konprann? E sèl jan pou ti nèg ta deyò gratis ti chyen. Bon, m pa ka di gratis paske m pa konn. Alò, se kèl salmalaza, hein? N ap pran yon peyi de salmalaza an salmalaza. Bon, n pote presizyon sa a konsènan enfòmasyon ki te.